Ou renmen ti videyo sa w ap gade la, pa vre? Ok. Ou wè l bèl, li vrèman bèl anpil. Ebyen, li gratis. Li gratis sou entènèt la. E gen anpil lòt bèl videyo toujou m pral montre w ki gratis. E m ap mande w, m ap montre w kòman pou al chèche videyo sa yo ki gratis kote ou kapab pran yo, ou fè kopye kole, ou mete yo sou chanèl YouTube ou, epi YouTube ap monetize w alèz alèz. Ou kapab pran yo tou, ou itilize yo kòm template pou fè intro videyo ou yo sou YouTube. Ann ale, mwen pral montre w ki kote pou al chèche videyo sa yo avèk anpil bèl foto tou. Sitou si w konn ap gade videyo Kesnel Dorlean yo, ou toujou wè lè l ap pale de peyi yo, li toujou ap pase bèl ti videyo sa yo. Nòmalman, mwen pral montre w kote ou pral jwenn yo e ou kapab itilize yo. Nòmalman, yo pa gen ankenn copyright, ou p ap jwenn ankenn copyright sou yo, ou p ap jwenn ankenn ladan yo genyen dwa dotè. Yo senpleman gratis. Si w ap gade la, wè li? Si w ap gade anlè adwat la, la, w ap wè kote ki di télécharger gratuitement. Ok, mwen pral montre w. Bonjou oubyen bonswa tout moun, depandamman de lè m pral gade ti videyo sa. E se vrèman yon plezi pou m pote ti videyo sa pou nou, m panse ki vrèman enteresan, ki sou chanèl pa w la ki rele Sa w ta dwe konnen, kote ke se yon chanèl ki vrèman enteresan, yon chanèl kote w ap toujou gen aksè avèk anpil bèl bagay ki gen rapò avèk teknoloji, avèk anpil de bagay k ap dewoule dans le monde. Pa bliye, si se premye fwa ou vin gade videyo sou chanèl sa, premye bagay pou fè se abòne, like ti videyo a, epi kite yon kòmantè anba l. Pa bliye share li tou pou plis moun kapab wè ti videyo sa. Ok, nòmalman, mwen pral montre w e bèl ti videyo ke ou te wè avan mwen te montre w la. Avèk anpil lòt toujou, w ap jwenn gratis, san ke ou pa genyen dwa dotè sou yo. Ok, tou senpleman, ou pral nan Google, w ap ouvri Google. Ok, lè w fin ouvri Google, ou pral nan ba de rechèch la, w ap ekri yon sit entènèt ki rele Pexels. Ok, w ap ekri Pexels. Pexels, sa w ap gade la, l gentan monte, Pexels, kòmsa, epi .com. Ok, epi w ap klike sou li pou rechèch. Ok, otomatikman ou fin klike sou li, l ap monte konsa. Si w ap gade la, w ap wè sa l di w, l ap di w les plus belles photos et vidéos partagées gratuitement par des créateurs talentueux. Nòmalman, epi w ap gade la ankò, w ap wè di w rechercher des photos et vidéos gratuites. Si w vin pi ba toujou, w ap wè suggestions, smartphone, affaires, technologie, email, YouTube, envoyer des messages, business, plus. Sa vle di, sa se ou pral konnen ki tip de videyo avèk ki tip de foto w ap chèche. W ap just ekri tip de foto a la, epi nòmalman li pral ba w yon pakèt foto ki gen rapò avèk rechèch w ap chèche a. E foto sa yo se de foto ki alèz, ki pa gen copyright, ki pa genyen dwa dotè sou yo, ou kapab download yo, ou ka fè nenpòt sa w vle avèk yo. Nòmalman n ap pase pa videyo, wè, si w ap desann anba la w ap wè tout foto sa yo. Pa bliye, chak foto ou klike sou yo, tankou si w klike sou foto sa ki gen rapò avèk moun, w ap jwenn tout videyo, tout foto similè yo, se foto moun y ap ye. Si nou pral nan videyo, nòmalman, nou desann nan videyo, wè, accueil, découvrez vidéo, n ap klike sou videyo. Ok, otomatikman m klike sou videyo. Ou konprann, m ap desann la, m desann, m al gade videyo. Ok. Nòmalman, lè w rive la, pa bliye, si w klike sou yon stil videyo ki gen rapò avèk flè, w ap jwenn tout lòt videyo similè yo, y ap gen rapò avèk flè. Si w klike sou youn nan videyo sa yo ki gen rapò avèk kay, nòmalman tout videyo similè w ap jwenn yo, y ap gen rapò avèk kay. Ok, menm jan avèk sa, menm jan avèk tout sa yo. Nòmalman, si w klike tankou pa egzanp sou videyo sa, ki gen rapò avèk enfrastrikti, w ap jwenn nòmalman tout videyo similè yo ap gen rapò avèk sa. Menm jan ou menm ki konn toujou ap gade videyo Kesnel Dorlean yo, ki toujou lè l ap pale de peyi, ou wè toujou gen de videyo k ap pase ki gen rapò avèk peyi yo. Nòmalman sa se de jan de videyo sa yo ou jwenn yo gratis ti cheri sou sit sa e nòmalman ki pa gen copyright sou yo ni yo pa gen dwa dotè. Ou kapab telechaje yo gratis. Ou ka telechaje yo gratis, ou ka pran yo pou fè intro YouTube ou. Ou kapab itilize yo tou pou fè kopye kole. Gen ladan yo ki gen son, gen ladan yo ki pa gen son, sa k pa gen son ou ka kole yon son anba yo. Epi ou just lage l sou chanèl ou, epi nòmalman YouTube ap monetize l san pèdi tan. Ok, wè, anpil, anpil, anpil bèl videyo. Si m klike sou chaje plis, sa vle di m ap jwenn plis lòt videyo toujou ki gen rapò avèk enfrastrikti. Se sa ki vrèman plis enpòtan. Nan ba de rechèch la, w pral chèche videyo w ap chèche a. Ok, m retounen dèyè. Stil videyo w ap chèche a, se ou ki pral di l. Ou konprann, ou ka chaje, ou ka chèche videyo ki gen rapò avèk sijesyon sa yo ki se oranj, nèj, soin de beauté, peinture, miwa, petit déjeuner, guerre, plis. Ok. Tankou pa egzanp, de menm pou foto, se menm bagay la. Ok, se menm bagay la. Tankou pa egzanp, si m vle ekri yon bagay la, pa egzanp, m al nan ba de rechèch la, m klike la, w ap wè nòmalman la y ap di m 20, couple, embrassant, adoré, petit déjeuner, chrétien, sa vle di tout bagay ki gen rapò avèk kretyen, ki gen rapò avèk koup, tou sa, nimerik, sa ki gen rapò avèk lanati, w ap jwenn tout videyo sa yo, sa ki gen rapò avèk swen de sante, inivèsite, miwa, tou sa, w ap jwenn videyo sa yo gratis, san copyright, san ke yo pa gen dwa dotè. Ou kapab itilize yo libreman jan ou vle. Ok, deja m ap di mèsi avèk ou menm ki pran dispozisyon ki te gade ti videyo sa, m panse ki vrèman enpòtan ke ou ap renmen anpil anpil, paske anpil nan nou lè nou wè moun ap fè jan de videyo sa yo kòmsi ki itilize bout videyo sa yo pou fè intro oubyen pou yo pale de yon sitiyasyon e ki gen rapò avèk peyi oubyen de bagay nan mond lan, nou toujou panse se yon, se kòmsi se achte yo achte yo, ou menm ou pap ka itilize. Non, nòmalman ou kapab itilize. Ok, e pa bliye, pa bliye abòne avèk chanèl la pou pa rate youn nan videyo sa yo ki vrèman enteresan, ki ap pale w, ki baze nòmalman sou sa k ap dewoule nan mond lan, avèk anpil, anpil lòt bagay ki gen rapò avèk teknoloji modèn. Pataje ti videyo sou WhatsApp, sou Facebook, sou Instagram pou plis moun kapab wè yo. Pa bliye tou ou ka swiv nou sou yon paj Facebook ki se La Jeunesse Garde à vous, kote nou se youn nan manm paj sa a. N ap gen posiblite pou n lage tout jan de videyo ke n ap fè yo sou paj sa a tou. Ou kapab abòne avèk paj sa a. Epi, like ti videyo yo, envite fanmi w, envite zanmi w, envite tout moun ki pwòch ou vin ban nou love la paske n ap jwenn bagay.